Lè w ap koze li, ou bay fanm nan kòb anvan. Apre sa, tout kòb manman w ba w, ou pote l ba fanm nan. Lè sa, e pa tèt ou y ap kale non menm. Y ap konn ou sou bon jènjan, apre sa, y p ap pran w pou Jan Wobè. Konnen menn, anvan yo antrene menn, m pi konn koze pase w kounya menn. Si bon. Non m pi konn koze. Egare w twò sòt menn. Ok, bon m di w, bon m konn di fanm nan èske manman l konn kenbe poul. M pa konn koze? Sa w di la? M konn koze egare. Anvan m koze avèk yon fanm. M di, papa m gen machin, papa m gen moto. Enben, men m p ap pi renmen avè l, paske papa m konn kenbe tikit. Papa m gen avyon. Wè men, m pi konn koze, paske lè manman m ap fè jaden m konn al ede manman m, y ap renmen m. E vre wi, m di w mwen m pi konn koze frè. Bay mwen. Mesye, depi talè pandan m nan wout la m tande n ap pale la, mwen n ap radote la, n ap di kwa mesye? Oh, bon, kòman anben, ban m fon ti chay mwen. Yo men yo konn koze. M ap diskite ak misye, m di misye kwa m pi konn koze. Bon, èske pa mwen? Bon, m di w m pa pi konn koze, m konn mande fanm nan èske manman l konn kenbe poul, m konn ede manman l fè jaden. Sa pa anyen mesye. E mwen k wa nan koze a wi. Men sa k gen la mesye, sa k gen la mesye. Oh, poze men, oh. Mesye, depi lè m vin, m ap fon ti chita avè nou an palan de sa. Depi lè m parèt nan wout la la, m wè n ap bay pale de on pakèt bagay yo menn. E pa konsa moun koze non mesye. Kòman moun koze? Lè w ap koze li, ou bay fanm nan kòb anvan. Apre sa, tout kòb manman w ba w, ou pote l ba fanm nan. Lè sa, e pa tèt ou y ap kale ditou non menn. Y ap konn ou sou bon jènjan, apre sa, y p ap pran w pou Jan Wobè. M lage baz la. Yo mesye, m pral fè yon bon ti ji pou l bay madanm mwen. M ap fè ji kalalou glase a lèt. Olua!